M ap salye tout moun. Alò, jodi a nou prezante avèk prezidan Martelly, ansyen prezidan peyi Dayiti. E men tout bagay ke misye reyalize pandan manda l la. Mezanmi, e n ap gade imaj yo devan nou. E se misye ki reyalize tout bagay sa yo. Nou ka wè se yon pakèt bagay modènize ki trè pwòp e ki gen vizaj aletranje. Alò mwen menm se youn nan prezidan ke mwen konnen ki te pwòp anpil. E n ap gade bagay yo la devan zye nou. Gade imaj yo, gade yo, gade imaj yo konsa avèk mwen. Alò, mwen menm mwen pa pou prezidan Martelly. M pa di ke se meyè prezidan peyi Dayiti pase. Men m pa ka di tou se pi move prezidan ke peyi Dayiti pase. Alò, mwen menm, mwen pote imaj sa yo pou nou jodi a, pou m moutre nou ke prezidan Martelly anpil moun te pran kòm yon prezidan ki pa regle anyen. Men m vle di nou se pa vre ditou. Se vre ka gen kèk bagay, tankou jan yo di, gen kòb ki pase, men kanmenm, men sa ke li remèt avèk peyi a, avèk kòb ke yo di ki pase pandan tout tan li te fè sou pouvwa a. Mezanmi, an nou pa wè kote negatif la sèlman. Men si gen yon kote pozitif, fòk nou pale de li. Sa yo, yo rele ti bagay sa pon, men kanmenm li itil. E se premye fwa nou wè sa nan vi nou, nou menm ki pa fè on pa e kite peyi Dayiti. Sa yo, jan de bagay sa yo, se prezidan ki fè nou wè yo. Mezanmi mwen menm, mwen felisite misye. E jan ke moun yo pa vle.